Bonswa. Sa depan de lè ke ou pral gade videyo sa. Non pa m se Kesline Ozias. Ou gen yon telefòn pa vre? W ap itilize, w ap peye entènèt. Ebyen tande, avèk menm telefòn sa, m pral eksplike w kòman ou ka fè kòb pou mete nan pòch ou. Sitou ou menm jèn k ap viv Ayiti oubyen Repiblik Dominikèn. Ou anvi al travay, men w pa ka sòti. Ebyen tann mwen. Rete la. Pa pase videyo a. Rete la. M pral eksplike w e m pral enfòme w kòman ou ka fè kòb pou retire tèt ou nan chomaj. Ebyen kisa l ye? Kòman w pral fè kòb pou met nan pòch ou? Se yon konpayi ki se Vivo Saidi. Vivo Saidi se yon konpayi ki la pou ede w avèk menm telefòn ki nan men w lan pou fè kòb met nan pòch ou. Ki sèvis yo ofri w nan Vivo Saidi? Vivo Saidi ofri w yon debit card. Avèk debit card sa, w ap ka travay nan Vivo Saidi e w ap ka mete kòb sou debit card lan e w ap ka retire kòb sou li. W ap ka achte sou kenpòt Amazon, w ap ka achte sou Temu, w ap ka achte sou Shein e w ap ka achte nan kenpòt market ki genyen bò lakay ou. W ap ka mete kòb sou li, w ap ka retire kòb sou li. Men pi bon nouvèl la, pou w te fè kat sa w t ap bezwen 70 dola, men kounya la gon spesyal ki se 50 dola ameriken. Lè w peye 50 dola sa, non sèlman ou genyen kat lan vityèl, ou genyen l sou telefòn ou, e ou genyen l fizik. Depi w fin bay 50 dola sa, yo remèt ou kat lan sou 30 jou, devan pòt lakay ou. Ou pa bezwen peye livrezon, ou p ap bay on goud ankò. Pou enskri nan Vivo Saidi, w ap bezwen paspò, w ap bezwen pyès idantite nasyonal ou e fòk ou gen 18 an ou plis. Anndan Vivo Saidi, li gen plizyè opsyon. Sa pral depan kisa ke ou vle. Si w peye 50 dola, non sèlman w ap fè debi kat lan e w ap ka travay ansanm avèk Vivo Saidi, antanke manm Vivo Saidi. Si se sèlman debi kat lan w bezwen, w ap peye 40 dola ameriken. Men m konseye w, fè l pou 50 dola. W ap tou travay ansanm avèk Vivo Saidi. Ki travay ou fè nan Vivo Saidi? Ou la pou pwomote pwodui ke Vivo Saidi li menm li ofri yo. E sou chak travay ke ou fè, ou gen yon pousantaj. Zanmi m, ou p ap peye pou kwè. Poukisa w pa vle kwè? Kwè sèlman epi fè aksyon, aprè w a vin ban m nouvèl. Si w bezwen plis enfòmasyon de Vivo Saidi, kontakte m nan 829 765 38 04. 8 29 765 38 04. Mèsi.